Ok, bonswa, byenvini sou chanèl Mister Lepan. Alò nou vrèman, vrèman kontan ansanm avèk ou menm ki ede nou fè yon sipè travay pou semèn nan. Piske nou pase avèk 7283 abone nan kèlke jou. Donk nou te nan yon ti piti, nou soti nan yon pi gwo. Men toudabò, avan menm ke ou kòmanse e ke jan ke ou konn gade videyo nou yo, depi ke ou klike sou videyo an pou gade li, ok, imedyatman ou gentan play li. Ok, imedyatman ke ou play videyo an, premye sa pou fè pou nou, tanpri silvouplè, abone ansanm avèk chanèl nou an, ki se Mister Lepan. Ok, abone, epi peze sou klòch lan pou kapab aktive pou resevwa tout notifikasyon nou yo. Ok, pa bliye fè sa, e ke pou kapab toujou resevwa tout videyo nou yo, e ke pou konn aktyalite nou yo, pou kapab toujou patisipe nan opòtinite ke nou bay yo, ok, pou ou menm pou kapab fè kòb ansanm avèk nou, jan ke nou menm nou fè kòb la. Rete swiv, nou pote yon sipè videyo pou ou, ansanm nou pral aprann e n ap avanse ansanm. Rete swiv, pa ale pou kapab swiv videyo sa. Videyo jodi an, li baze sou yon valè eksplikasyon posib ki ap kapab ede ou nan lavi ou, sitou lavi kotidyen ou. Alò nou vin pale ankò de swit entèlijans atifisyèl, de yon enfòmasyon nou tande ki ap sikile patou dan lemond, petèt ou menm ou gen dwa pa twò konnen enpòtans yo, e petèt ou menm tou ou gen dwa pa twò konnen kisa ki yon entèlijans atifisyèl. Alò, videyo sa, li baze pou li eksplike ou e pou li pote pou ou tout bon enfòmasyon ki genyen apwopo de entèlijans atifisyèl sa, e kòman nou menm nou itilize li epi pou nou fè lajan mete nan pòch nou. Ok, se pati. Enpòtans yon wobo nan lavi yon moun 18 an a 60 an. Donk, se de sa ke nou pral pale jodi a. Tout sa yo, se de sa nou ap pale, nou prale trè vit e n ap li pou ou e n ap ba w eksplikasyon posib pandan ke nou ap li pou ou, yon fason pou kapab plis konprann e yon fason pou kapab ouvè lespri ou vè yon lòt orizon. Sa fè lontan ke w ap soufri, petèt ou pa ka jwenn yon opòtinite pou fè kòb, petèt tou gen dwa pa konn trade, ou pa konn fè lòt bagay. Yon entèlijans atifisyèl la pou li ede ou, pou li fè tout sa yo pou ou. Alò, rete pou kapab swiv. W ap jwenn lyen tèks sa nan deskripsyon videyo an, ke w kapab moute sou blòg mwen an, w a li li san okenn pwoblèm. Vwala, gen plizyè bagay ki enpòtan nan lavi nou, men gen ki gen pi gwo enpòtans pase yon lòt. Nan nivo mwayen ekonomik, gen yon aparèy ki ap ba ou lajan chak jou, san okenn difikilte, se youn nan pi gwo pyès enpòtan nou te kapab gen nan lavi nou. Nan videyo sa, ou pral dekouvri avèk mwen ki enpòtans yon wobo Forex Trading genyen. N ap pale de entèlijans atifisyèl e n ap montre ou nan fen videyo an kòman ke mwen menm m ap fè videyo sa pandan se tan ke kòb mwen kontinye ap bwase san ke mwen pa bezwen fè anyen. Nou pati. Kisa ki yon wobo ka itil nan lavi yon moun? Kisa yon wobo kapab itil nan lavi yon moun? Nou gen, premyèman, ki se itilite nan lavi nou. Dezyèmman, itilite nan mwayen ekonomik nou. Yon wobo ka gen anpil itilite nan lavi nou chak jou. Pa egzanp, yon wobo pou netwaye kay ou pandan ou repoze oswa lòt aktivite. Yon wobo nan kizin ou k ap ede ou prepare manje pi vit e pi fasil. Yo ka jwenn yon wobo kòm zanmi ki kapab kenbe ou konpayi epi ede ou santi ou mwens sèl. Tankou Snapchat, gen yon entèlijans atifisyèl ke l ap travay sou li, ke li deja teste e ke kote ke moun ki abone yo, alò patisipan Snapchat yo, oubyen sa ke nou rele moun ki enskri sou Snapchat yo, ap genyen kòm zanmi pou li diskite, pou li pale e pou menm ede a soulaje de yon strès. Donk si nan nivo sa, n ap prale ansanm avèk teknoloji an, donk se sipè enpòtan, piske pafwa ou konn santi w rete ou nwizib, ou pa ka fè anyen, sèvo pa di w men ou gen yon zanmi pou chat, oubyen ou gen yon wobo ki ap ba w kòb mete nan pòch ou, se sipè enpòtan. Ok, yon wobo sekirite kapab siveye bilding ou ak zòn ou riske pou asire sekirite ou. Finalman, gen anpil lòt kalite wobo ki ka itil nan diferan domèn nan lavi chak jou, dapre nenpòt bezwen oswa enterè ou. Nou menm, nou gen yon wobo trading atifisyèl ki la pou li fè lajan pou nou. Wobo yo kapab itilize tou nan domèn sante e pou ede doktè yo dyagnostike ak trete maladi yo, oswa pou ede pasyan yo reyabilite apre yon blesi. Wobo nan agrikilti kapab ede w plante ak rekòlte kilti w yo efikasman epi avèk mwens travayè finalman. Nan domèn rechèch la, wobo yo ka itilize pou kolekte done yo ak fè eksperyans nan kote ki lwen ak difisil aksè yo. Menm jan w konn tande la NASA voye de wobo nan lòt planèt yo pou ale gade. An sòm, wobo yo kapab pote anpil amelyorasyon nan lavi nou, ke se nan konfò nou, sekirite nou, pwodiktivite nou, oswa nan sante nou. Sepandan, li enpòtan pou note ke enstriksyon nan wobo yo nan lavi nou dwe fèt ak pridans ak refleksyon. Nan evalyasyon ki konsyan de avantaj ak dezavantaj ki posib pou sosyete nou ak anviwònman nou an, lè nou konsidere tout bagay wobo yo kapab pote anpil amelyorasyon nan lavi nou, ke se nan konfò nou, sekirite nou, pwodiktivite nou, oswa nan sante nou. Sepandan, se enpòtan pou note ke enstriksyon nan wobo yo nan lavi nou dwe fèt ak pridans ak refleksyon. Nan evalyasyon ki konsyan de avantaj ak dezavantaj ki posib pou sosyete nou an ak anviwònman nou an. Itilite nan mwayen ekonomik nou. Yon wobo ekonomik kapab itilize nan divès domèn pou amelyore efikasite ak pwodiktivite pandan li redwi kout travay. Nan egzanp, nan sektè manifakti, wobo yo ka itilize pou otomatize tach repetitif ak danjere ki redwi risk aksidan travay ak amelyore kalite pwodwi yo. Nan sektè lojistik la, wobo yo ka itilize pou triye ak ekspedye koli yo rapidman epi efikasman. Nan sektè agrikòl la, wobo kapab itilize pou siye, plante e rekòlte rekòlt sa yo de fason pi efikas e pi presi ki redwi kou pwodiksyon ak amelyorasyon rekòlt. An sòm, wobo ekonomik yo kapab ede antrepriz yo amelyore efikasite ak rantabilite yo pandan yo redwi kou travay yo. Sepandan, li enpòtan pou konsidere konsekans sosyal ak anviwònman nan itilizasyon wobo nan travay la, espesyalman sou pèt travay ak efè sou sante e ak sekirite travayè yo. Se pou sa li nesesè pou mete nan plas politik ak egzijans ki ankouraje itilizasyon wobo nan ekonomi an nan yon fason responsab ak etik. Anplis, ekonomik yo kapab tou ede ti antrepriz yo rete konpetitif sou mache a. Tout travay gen lòt fwa. Gen defi pou ti antrepriz yo epi itilizasyon wobo yo kapab ede redwi kou sa yo ak amelyore efikasite nan operasyon yo. Sa kapab tou ede stimile kwasans ekonomik lan pandan li pèmèt antrepriz yo reenvesti ekonomi yo nan lòt domèn tankou rechèch ak devlopman oswa ekspansyon antrepriz yo. Sepandan, li enpòtan pou note ke itilizasyon wobo ekonomik yo kapab genyen efè negatif sou travayè yo, espesyalman sou pèt travay ak chanjman nan konpetans ki nesesè pou travay ki toujou la. Se pou sa li nesesè pou mete an plas politik ak pwogram fòmasyon ki ede travayè yo adapte pou chanjman nan ekonomi an. Epi tou pou sipòte travayè yo ki pèdi travay yo akoz otomasyon an. An final, itilizasyon wobo ekonomik lan genyen potansyèl li pou ede pote anpil avantaj nan ekonomi, men li enpòtan pou pran an konsiderasyon konsekans sosyal ak anviwònman nan teknoloji sa. Nesesè pou jwenn yon ekilib ant avantaj ekonomik yo ak efè sou travayè yo ak sosyete an. Mentnan nou wè. Ok, etan done ke nou deja wè premye pati an, donk nou pral wè dezyèm pati an ki di poukisa li bon lè ou gen yon sipò ekonomik. Donk sa li trè trè enpòtan nan videyo an e ke pou ou menm pou konnen. Dabò, kisa ki yon sipò ekonomik? Yon sipò ekonomik se yon fòm nan finansman ki pèmèt yon antite ekonomik, tankou yon peyi, yon konpayi, oswa yon moun endividyèl jwenn resous finansye li, resous finansye ki nesesè pou fonksyone epi devlope li. Sipò ekonomik sa ka gen fòm diferan, tankou kredi, donasyon oswa envestisman nan yon konpayi. Li enpòtan paske li pèmèt antite sa yo devlope yo epi kreye opòtinite pou diminye nivo povrete epi ogmante nivo byennèt yo. Donk, an ka de sa, si ke ou menm ou gen yon sipò ekonomik e ke ou kapab fè chwa de yon robo trading, yon robo forex, kote ke ou pral chwazi envesti ladan, jan ke m konn di an, pa egzanp, yon moun gen 1000 dola, olye ke chwazi envesti nan men yon moun 1000 dola pou resevwa yon kòb chak mwa. Donk li preferab ke ou achte yon wobo epi rès pati kòb lan ou mete li sou li epi pou w kapab fè benefis. Admettons ke w achte yon wobo a 500 dola. W achte yon wobo a 500 dola epi ou mete 500 dola sou li. Donk wobo sa pral jenere ou 5 dola pa jou. Li mye ke ou te pran kòb sa ou envesti ladan. E sesi, wobo a pou ou pou le tan e letènite. Mentnan, enpòtans yon sipò ekonomik. Yon sipò ekonomik enpòtan paske li pèmèt antite yo jwenn resous finansye ki nesesè pou fonksyone epi devlope li. Sa ka ogmante nivo byennèt nan yon peyi oswa nan yon kominote. Donk, si ke ou menm ou achte yon wobo Farming, jan ke m te di li nan videyo pase an, donk sa ap kapab ogmante nivo byennèt fanmi an. Li kapab kreye opòtinite pou diminye nivo povrete atravè kreyasyon anplwaye, devlopman nan sektè endistriyèl ak divès lòt fòm devlopman ekonomik. Menm nan nivo endividyèl, sipò ekonomik ka pèmèt moun yo kreye oswa amelyore biznis yo epi ogmante kapasite finansye yo. Donk, admettons ke ou menm ou se yon moun ki pa gen kòmsi pwoblèm kòb a la baz, men de preferans ou bezwen ogmante revni ou, ok? Ann pran le ka de mwen menm, m bezwen ogmante revni mwen, etan done ke m konn fè kòb deja sou entènèt, ebyen kisa ke m fè? Mwen envesti plis, mwen achte yon materyèl ki pou fè travay sa mwen. M konnen ke m ap fè 100 dola nan afilyasyon, m ap fè 50 dola sou YouTube, swa pa videyo oubyen pa lòt aktivite, m ap fè sou Instagram, m ap fè sou Facebook, ebyen mwen gen yon wobo ki la, ki ap ban mwen tou. Lè sa, revni mwen an vin ogmante. Ok, revni mwen an vin ogmante, e lè sa, m vin gen posiblite a yon lòt opsyon. Donk, sa se pou sipò ekonomik. De, nou prale nan twazyèm pati an, piske n ap pale de enpòtans yon wobo nan lavi yon moun de 18 an a 60 an. Ok, donk si yon jou ou ta tonbe malad, sa se yon lòt pwen. Si yon jou ou ta tonbe malad, lè w malad li ka difisil pou fè fas ak aktivite chak jou, tankou prepare manje, netwaye ak fè kous. Se la ki kote yon wobo ka itil ou. Wobo kapab fè divès tach menaj pou sa ki pèmèt rekiperasyon ou pi vit. Ok, ann admettons ke yon jou ou ta tonbe malad, swa ou pa ka leve pou trade, swa ou pa ka leve pou al ranpli menm fonksyon yo e ke pou fè kòb. Men byenerezman, ou te achte yon materyèl, mete la, e ke pou te kapab ogmante revni ou. Donk, menm si ou ta malad, li pa yon pwoblèm. Isit la gen kèk avantaj nan gen yon wobo. Sa se pou wobo kay, lè w malad, li prepare manje pou ou. Ou ka pwograme wobo yo pou prepare manje senp, tankou soup oswa jis yon ji, pou ede w rete byen nouri ak idrate pandan maladi w la. Ou kapab gen yon wobo netwayaj ki kapab ede w kenbe kay la pwòp, ijyenik pandan ke w malad. Yo ka sipòte souvan balayaj ak netwayaj sifas yo pou elimine jèmen ak bakteri yo. Dak sa se, donk sa se yon wobo pou netwayaj, yon wobo pou kous. Si w bezwen medikaman oswa lòt materyèl, ou kapab pwograme wobo ou pou al pran yo nan yon famasi oswa nan yon magazen pou ou. Yon wobo konpayi kapab ofri ou tout yon konpayi. Wobo yo ka ofri ou tout yon konpayi agreyab pandan ke ou menm w ap chèche rekipere ou. Yo ka jwe mizik, rakonte istwa, oswa jis diskite avèk ou, ede w santi w mwen sèl. Donk, nan premye pati an, mwen te deja di ou Snapchat ap devlope yon entèlijans atifisyèl pou moun ki pa twò gen moun ki ap ekri ansanm avèk yo, kote ke entèlijans atifisyèl sa w ap kapab diskite ansanm avèk li san okenn pwoblèm, w ap kapab chat, sof ke ou p ap kapab fè de rechèch menm jan ansanm avèk ChatGPT, ansanm avèk lòt aktivite entèlijans atifisyèl yo, men sa w ap kapab chat ansanm avè l e genyen li pou yon zanmi. Ebyen, se menm jan tou, ou kapab gen yon wobo finansye ki enstale sou yon mache trading ki ap fè pwofi chak jou pou pote ba ou. Finalman, yon wobo kay se yon èd valab lè w malad, ki kapab ede w fè fas ak aktivite chak jou ak rekiperasyon pi vit. Si w ap konsidere achte yon wobo kay, asire w ke fè rechèch pou jwenn sa ki pi byen pou ou an. Ebyen, se menm jan tou, lòske w ap achte yon wobo finansye, yon wobo de kalite, ou sipoze jwenn yon moun. Le ka de mwen menm, natirèlman. Ok? So, pou w kapab fè yon bon aksyon. An rezime, yon wobo kay ka yon zouti itil pou ede w fè fas ak aktivite chak jou lè w malad. Men li pa dwe konsidere kòm yon solisyon pou sibtiti swen medikal pwofesyonèl. Li enpòtan pou evalye avantaj ak lòt yo avan pran yon desizyon achte. Ebyen, se menm jan m sot di w talè an. Donk, si ke ou menm ou gen yon wobo, ki se yon wobo finansye, ki se yon wobo ki enstale sou yon mache trading, yon mache forex ki ap fè lajan pou ou, donk li p ap la pou li kòmsi sèvi w an plen de tout aktivite ou, men okontrè, li ap akonpanye w pou ede w devlope plis lajan. Mentnan, nou gen si yon jou yo ta revoke w. Bon, sa se bagay ki pi mete kè brize lakay nou. Paske si yon jou yo ta revoke ou, se grav. Avèk pandemi kovid 19 lan, anpil moun pèdi travay yo epi ap chèche fason pou yo fè lajan sou entènèt. Trading robotize se yon opsyon popilè pou moun ki chèche pou envesti ak jwenn revni pasif. Trading robotize ki konnen tou kòm trading algoritmik, itilize algoritim enfòmatik pou achte ak vann ase finansye tankou aksyon, lajan ak matyè premyè. A dife de trading manyèl la, trading robotize elimine emosyon tankou pè ak kòd ki pèmèt yo pran yon desizyon plis rasyonèl. Mwen te di sa nan yon videyo pase, kote ke mwen t ap eksplike, mwen t ap di, dèfwa ou ka prale pou pran yon pozisyon, Afòs ke ou gen yon emosyon, ou gen yon pè, ou gen yon kapris, sa pèmèt ke ou pa fè gen an. Wobo an li menm, li la, li pa gen emosyon, li pa panse avèk anyen, li pa panse a dis, li pa panse a dat, li tou senpleman pwograme pou li fè travay ke ou menm ou gen pou fè a. Donk si yon jou yo ta revoke ou, ou ta rive gen yon wobo ki la, ki ap ba ou money everyday, donk sa li vrèman enpòtan. Pa egzanp, ann di ke ou gen yon wobo epi ou genyen 1000 dola sou kont ou. Donk, menm si ke yo ta revoke ou nan travay lan, donk w ap fè, ann Ayiti la, ann di ke w ap fè anviwon 10 000 dola le mwa, pandan se tan ke ki se doub kòb ou. Donk, se 2 mwa travay ki kolekte ansanm ki pou fè 10 000 dola revni. Si ou menm ou gen 18 an. Mentnan, si ou gen 18 an, konsèy envestisman pou yon jèn 18 an, mwen menm, byen erezman, m kite 18 an, sa fè kèlke jou e kèlke zane osi, piske mwen gen 26 lane. Ok, donk, semèn pase fevriye a sot ban m 26 lane, e sa fè du byen, piske mwen wè ke m ap avanse vè lòt laj yo. Donk se yon siksè lòske w ap evolye an Ayiti. Donk chak ane w ap pran lòt laj yo. Donk se yon siksè. Kit yon moun vle l, kit yon moun pa vle l, se yon siksè. Donk m panse ke moun ki gen lespri yo ap plis konprann. Konsèy envestisman m pou yon jèn ki gen 18 an. Si w se yon jèn moun ki gen 18 an, ou ka santi ke ou gen anpil tan devan ou pou kòmanse envesti, men li pa twò bon pou kòmanse avèk anpil lajan, espesyalman si ou gen anpil konesans sou sa yo rele envestisman. Konsa, mwen gen kèk konsèy pou ou nan zafè envestisman. Premyeman, kòmanse avèk yon ti kras lajan. Ou pa bezwen anpil lajan pou kòmanse envesti. Ou ka kòmanse ak yon ti kras lajan epi monte devan. Ok, gen anpil platfòm kote ke ou ka kòmanse avèk kèk dola sèlman. Men, sitou, evite scam. Piske chaje scam. Ah, gen plis scam ki yon bagay ki bon. M pa bezwen al site kèk scam, men pou evite kont antre nou, m p ap site. Dezyèmman, fè pwòp rechèch ou. Avan menm ke ou vin mande enfòmasyon sou yon pwodui, men ale chèche. Al gade pri pwodui yo, al gade efikasite yo, al gade sa w pral vin achte a, donk kòman li bon. Pafwa, moun nan konn ba w bon enfòmasyon yo, men ou toujou kloche, ou toujou pè, men li trè bon lòske ou fè pwòp envestisman w. Konsidere yon kont epany. Si ou pa gen anpil lajan, ou ka konsidere yon kont epany. Sa pral pèmèt ou kòmanse avèk ti kras lajan epi monte devan ou. Li enpòtan pou ou chache yon kont epany ki bon ansanm avèk enterè. Se youn nan rezon ki fè ke nou fè yon bagay pou kliyan nou yo, nou ouvè yon espas kote ke kliyan li menm li kapab envesti. Ok, kliyan li menm li kapab envesti, pa egzanp, si l ap achte yon wobo, nou bay posiblite pou kliyan li menm sanble kòb lan nan men nou. Konsidere yon ETF, yon ETF Investment Trust Fund. Se yon fòm envestisman kolektif, sa vle di ke ou achte yon ti pati nan yon fon ki gen anpil moun ki envesti nan li. Ok, sa ka pèmèt ou envesti nan plizyè diferan bagay san ou pa bezwen anpil lajan. Pa gen kouri. Vwala. Se trè enpòtan. Li trè enpòtan pou ou pa gen kouri. Ou pa bezwen kouri pou achte nenpòt bagay. Gen anpil moun ki pran desizyon nan kouri epi yo fè erè. Li pi byen pou ou pran tan pou fè rechèch ou epi pran desizyon ki byen reflechi. Konsilte yon espesyalis nan envestisman. Si ou pa gen anpil konesans sou envestisman, ou ka konsilte yon espesyalis nan envestisman. Se poutèt sa nou kreye yon pwogram sou sit wèb nou an ki rele Chemen Lajan, kote ke ou gen yon chatbot, ou kapab ekri ansanm avèk li, w ap jwenn yon konsiltan ki ap ede ou a jere biznis ou, w ap jwenn de kesyon jiskaske ou arive nan pwen ke ou bezwen an e jwenn yon sèvis total. Donk, monte sou Google kounye a la, tape www.chemenlajan.com, w ap jwenn yon chatbot, w ap kapab ekri e ke w ap jwenn yon moun disponib e ke pou reponn ou. Sa kapab se mwen menm ou jwenn, piske ou p ap konn ki moun. Sa kapab se yon lòt moun anndan ekip lan ke ou jwenn. Remak, li pi enpòtan pou nou konnen ke envestisman gen risk. Pa gen anyen ki se garanti nan mond envestisman. Li pi byen pou ou fè rechèch ou epi pran desizyon ki byen reflechi. Dèfwa risk lan se pa biznis lan ki pral kraze an swa, dèfwa risk lan se pa paske kòb lan pral pèdi an kèlke sòt kòmsi nan yon faz minim. Risk lan se di bon, ou kapab envesti jodi an, ou mouri demen. Sa se youn. Ou kapab envesti jodi an, gen twazyèm gè mondyal, lajan pèdi. Sa se yon lòt. Ou kapab envesti jodi an, epi se mentnan tout bagay pral fè, pral koule. Donk, se sa reyalite envestisman an. Donk, yon moun ki poko prè fas a reyalite sa, kè m fè m mal. Konsidere yon IRA. Si ou gen yon lajan ki sou pouvwa ou, ou ka konsidere yon Individual Retirement Account. Sa se yon fòm envestisman ki ka pèmèt ou plase lajan ou nan yon kont ki pral grandi avèk enterè. Ou ka itilize lajan sa nan lòd pou prepare ou pou retrete. Konsidere yon aksyon. Yon aksyon se yon pati nan yon konpayi. Si ou achte yon aksyon, ou ka genyen lajan ki valè aksyon an ogmante, men li enpòtan pou konnen ki valè aksyon an ka ogmante oswa diminye. Ou pa bezwen achte anpil aksyon nan menm konpayi, ou ka achte yon sèl aksyon oswa plizyè si ou vle. Konsidere yon ETF, Exchange Traded Fund. Se yon platfòm, se yon fòm denvestisman ki genyen anpil similitid ak yon ETF, sa vle di ke ou ka achte yon pati nan yon fon ki genyen anpil moun ki envesti nan li tou. Ok, men yon ETF ka achte akoz lajan bous la, konsa valè yo kapab ogmante. Bon, brèf. E espere ke sa a yo, konsèy sa yo pral ede ou nan zafè envestisman. Li enpòtan pou pa gen presipitasyon epi pran tan ou pou fè rechèch ou byen. Si ou gen yon kesyon oswa bezwen plis konsèy, pa ezite kontakte yon espesyalis nan envestisman. Donk se sa k fè m di w, ou kapab ale sou Google kounye a, tape www.chemenlajan.com. Mentnan, nou gen lòt pati an, videyo sa un peu long, dezole puiske li chaje konsèy, li anrichi, li byen pran san pou travay. Se youn nan rezon ki fè nou dispoze lyen an nan deskripsyon videyo a. Si toutfwa ou ta renmen li, e kreye yon videyo osi pa rapò ansanm avèk sa. Tou senpleman, w ap pase, w ap jis ba nou yon ti kredi e fè abone ansanm avèk chanèl nou an. Alò, si w ap gade videyo sa, ou gen 45 an, konsèy envestisman si ou gen 35 a 50 an. Si ou gen ant 35 a 50 an, li enpòtan pou ou kòmanse panse sou envestisman sa. Ok, sou envestisman. Sa ka ede ou prepare pou lè ou pral gen pi wo depans yo nan lavi ou. Men, kòmanse envestisman yo pa janm fasil. Anvan ou kòmanse, se yon bon ide ou fè yon plan denvestisman. Fè yon evalyasyon sou finans ou, li enpòtan pou konnen kantite lajan ke ou menm ou genyen. Dezyèmman, konsiltasyon ak konseye finansye, jan ke m di w la, si ke w bezwen jan de sèvis sa yo, w ap jwenn yo sou www.chemenlajan.com. Kòmanse ak yon plan envestisman, ok, byen defini objektif ou, konsidere plasman ak risk ou yo, kontinye swiv envestisman ou yo. Li enpòtan pou w swiv envestisman ou yo pou w ka wè kijan yo pèfòme. Se sa k fè, pou moun ki chwazi rejwenn nou nan pati envestisman yo, nou fè yo telechaje aplikasyon MT4 lan e swiv envestisman yo, kòman lajan li menm li rantre chak jou. Donk, sa se konsèy pou moun ki gen 45 an ki ap envesti, jan ke m di an, li disponib an deskripsyon an. Sa yon wobo kapab rapòte. rapòte ou. Nòmalman, yon wobo kapab rapòte ou anpil bagay. Mwen menm pèsonèlman, mwen itilize yon wobo, se rezon ki fè ke m ka fè yon kout flash sou li pou m montre ou kote ke li ap travay, e byen ke m ap fè videyo la. Vwala, m ap fè videyo epi tout bagay ap mache pou kont yo. Ok, san ke mwen pa oblije fè anyen ditou. Vwala, jan ke w ap gade la. Donk sa se li menm, mwen pa oblije fè anyen ditou. Mwen jis rete epi benefis ap monte. Vwala, benefis ap monte. Ok, epi money ap brase. Vwala. Donk, jan ke ou wè l lan, m panse ke li enpòtan pou ou. Donk, sa yon wobo ap rapòte ou pandan 6 mwa. Pandan 6 mwa apre ou posede yon wobo Forex Trading, si ou deside fè menm jan avèk mwen, li ap rapòte ou yon bèl fòtin. Men, si ou deside rete brèf, li ap rapòte ou yon bèl fòtin. De tout fason, w ap toujou fè yon bèl fòtin. Ok? Donk, si ou resevwa envestisman menm jan avèk mwen, mwen resevwa envestisman sitou nan men moun ki renmen bay kontra moto. Mwen pran kontra moto an e mwen peye li an 6 mwa gras a wobo mwen an. Alò, pandan se tan ke kontra wobo peye nan 18 mwa. Ok, piske wobo a peye mwen 300 dola chak mwa, sou 1000 dola, chak mwa mwen peye envestisè a 300 dola, pandan 6 mwa, 1800 dola, sa ki fè chak 6 mwa, mwen rekòmanse, mwen rekonpanse 1000 dola. A 10 kliyan chak 6 mwa, mwen rekonpanse 10 000 dola. Ou ka fè menm jan avèk mwen nan itilizasyon wobo an, nan pran envestisman, sa ki ap mande ou fè yon bèl envestisman, piske yon sèl wobo tou kou p ap kapab mache tout kòb sa pou kont li. Men, byenerezman, ou kapab itilize plizyè wobo. Sa vle di, ou kapab achte plis wobo pou elaji biznès ou. Si ou pa p resevwa envestisman, men ou deside sèvi a lajan pa ou, si ou kite 1000 dola pou 6 mwa, li ap fè plis ke 1800 dola benefis, piske ou pa janm retire. Donk, chak 6 mwa, ou ka rantab 1800 dola. Si ou gen yon wobo ke ou pa menm bezwen travay pou ba w randman. Donk, li enpòtan. Donk, si ke ou gen yon wobo, wobo sa ap rapòte ou lajan chak 6 mwa san ke ou pa bezwen fè anyen, se mye ke ale leve travay avèk yon fucking patwon. Lajan ke ou menm ou ka fè chak 6 mwa. Donk, mwen mete li brèf. Si ke ou fè 1800 dola pandan 6 mwa, sa ap vini ou 324 000 goud. Si ou fè 10 000 dola, sa ap vini ou 1 800 000 goud. Si ou fè 60 000 dola, sa ap vini ou 10 800 000 goud. Donk, li trè, trè, trè enpòtan e ke pou lanse ou e ke pou genyen pwòp materyèl ou. Paske sa, se kle. Si ou vle, lavi ou chanje. Brèf, gen moun ki pa vle sa, gen moun ki vle sa tou. Donk, nou nan fen videyo an, e videyo sa trè long, e m vrèman renmen sa. Chanje lavi ou gras a envestisman pèsonèl ou. Envestisman pèsonèl se yon fason efikas pou chanje lavi ou. Li pèmèt ou gen plis lajan nan men ou, li ka ede ou fè plis aksyon nan lavi ou. Gen kèk konsèy ki ka ede ou avèk envestisman pèsonèl. Fè yon plan, gen yon konnen kote ou vle rive, ok? Donk, si ke ou bezwen li tèks sa, mwen di ou deja, lyen an, li disponib nan deskripsyon an. Mwen pa oblije fè yon pil etalaj pou ou egzakteman. Asirans ki genyen lòske ou genyen yon wobo trading. E la, videyo a pral pran fen. E m vrèman regrèt, piske m te sipoze an live kote ke m ap pale, m ap fè yon jan de aksyon konsa, men malerezman, malerezman, mwen pa an live. Sa fè du mal, trè mal. Asirans lè ke ou gen yon wobo. Asirans se yon bagay ki enpòtan anpil nan lavi moun. Lè ou gen yon asirans, ou kapab santi ou pi asire lè yon move bagay rive. Ann di ke ou ap travay, ou te gen yon wobo, yo revoke ou, byenerezman, ou gen yon background. Nan peyi Ayiti, gen plizyè konpayi asirans ki ofri diferan kalite asirans. Nan yon konpayi, se lè w gen yon wobo konpayi sa ofri ou asirans pou kay, machin ak biznis ou. Si ou achte asirans kay ak yo, ok, tout moun konnen kòman asirans ye, e tèks sa, jan ke m di an, li disponib. Alò, si toutfwa ou ta anvi posede yon wobo pou fè menm jan ansanm avèk mwen, nimewo a se 46 16 27 35. Nou sere yon rabè pou ou. Pri wobo a, li monte jiska 700 dola. Men lòske ou ekri, ou gen yon rabè. E w ap sezi wè rabè sa, kote ke si ou gen 1000 dola an total, e ke w ap kapab toujou kòmanse. Klike sou lyen ki nan deskripsyon an pou kapab rejwenn mwen oubyen ekri 46 16 27 35. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan. Donk, mwen prepare plizyè lòt videyo pou jan ke w ap gade la. Mwen sou paj Nosyon mwen, kote ke ou menm ou kapab kreye yon paj tou, e ke lyen an toujou nan deskripsyon, kapab enskri e rejwenn mwen pou nou travay ansanm. Donk, tout sa yo se pwojè YouTube e gen plis pwojè ki ap vini tou. Videyo sa, se videyo ke mwen sere pou nou e ke mwen gen pou m soti dèyè kamera byento. Ayiti prale mal, kijan pou siviv? Mèsi, se te zanmi w Mister Lepan. Mwen vrèman, vrèman kontan dèske ou rete swiv videyo sa ansanm avèk mwen. Donk, pa bliye, a la pwochèn, babay. Abone, pataje, fè zanmi w kontan. Alò, mèsi, mèsi, mèsi. Nous sommes à 7304 abonnés, ok? Nou prale pi lwen, n ap fè plis pwogrè, n ap aprann plis e n ap fè plis lajan. An nou pa gen kanpe. Pran byen swen ou, abone.